Diri blan sòs pwa, sòs kalalou. Pa gen bagay m pi renmen ke lè m ap fè manje, ke manje sa se manje prefere moun lakay m. E m sur ke tout moun ap manje, 'cause yo renmen manje a. Du moment ke w ap fè manje ki gen sòs pwa, premye sa pou toujou fè se mete pwa a bouyi. Answit, m atake m a vyann nan. Mwen pèsonèlman, m toujou lave vyann mwen avèk zong si. Mwen toujou gen pou abitid mete vyann nan tranpe nan sèl la, vinèg epi zong si a, yon fason pou ke sèl la antre nan vyann nan e osi pou l pi fasil pou mwen pou m rive tire tout sa k pa bon nan vyann nan. Pou kalalou a, se archi senp, m koupe tèt la, m koupe dèyè a e answit m koupe yon ti kal nan mitan pou asid ka antre. Lè m fin netwaye vyann nan, byen netwaye, kounye a m ap prepare marinad la. Et tu peux également ajouter les épices de ton choix. Apre vyann nan fin marine, m mete yon ti lwil epi m ajoute gonbo yo. Lè gonbo yo kuit, m retire yo yon fason aske yo pa kraze, 'cause nou pa vle gonbo ki pa ka kenbe kò. Antretan, m prepare diri epi m fin prepare sòs pwa. M pa janm enkyete m de kantite sòs pwa m ap fè, 'cause tout moun renmen sòs pwa lakay m e tout moun renmen jan m fè sòs pwa lakay m tou. So, m konn sòs pwa a p ap gate. Apre sa, m ajoute yon ti pat tomat epi m kite vyann nan pran bon koulè. Epi, sòs mwen bon. Bon, brèf, tout etap yo pa la, but manje a te twò bon.